Kòman w ye la, konpè? Non, la, gade timoun mwen yo. W ap fè ti dyalòg ak timoun yo? M ap fè ti pa. Se sa ye, paske lè w gen timoun yo, sitou ti jèn jan talè pou y ay pran ti pitit moun, epi ti demwazèl la tou, m renmen sa. Nou wè, fò w fè ti pale ansanm avèk yo. Fò m pale yo, èske li la. Fò w fè ti pale ansanm avèk yo. Ebyen, konpè, m renmen sa, wi. Ebyen, ok. M ap fè yon ti pase menm la. Ebyen, ok. Dakò, mèsi pou mo ankourajman. Gade konpè m non, Bondye. L ap ede m veye mezon an. E Dibwa, e kouche pitit ke mwen, mon fi. Hein? Men si w te renmen m, si w te renmen m, ou pa t ap, ou pa t ap, ou pa t ap bat mwen fò, twò fò avèk gwo bout kiyè bwa sa. M di w sa pitanm, se lè w fè m nève wi ki fè m frape w konsa wi. Se pa t vle m te vle frape w. Men m pa t di w anyen la pou w te nève tou non. Midi pral tou fò w chèche aranje w. Mennen yo mache. Kòman w ye la, konpè? Nou la, gade timoun mwen yo. W ap fè ti dyalòg ak timoun yo? M ap fè ti pa. Se sa ye, paske lè w gen timoun yo, sitou ti jèn jan talè pou y ay pran ti pitit moun, epi ti demwazèl la tou, m renmen sa. Nou wè, fò w fè ti pale ansanm avèk yo. Fò m pale yo, èske li la. Fò w fè ti pale ansanm avèk yo. Ebyen, konpè, m renmen sa, wi. Ebyen, ok. M ap fè yon ti pase menm la. Ebyen, ok. Dakò, mèsi pou mo ankourajman. Gade konpè m non, Bondye. L ap ede m veye mezon an. E Dibwa, e kouche pitit ke mwen, mon fi. Hein? Men si w te renmen m, si w te renmen m, ou pa t ap, ou pa t ap, ou pa t ap bat mwen fò, twò fò avèk gwo bout kiyè bwa sa. M di w sa pitanm, se lè w fè m nève wi ki fè m frape w konsa wi. Se pa t vle m te vle frape w. Men m pa t di w anyen la pou w te nève tou non. Midi pral tou fò w chèche aranje w. Monchè pitanm, fò w rilaks. Menm jan w wè mwen m rilaks, dèfwa mwen a manman w nou konn gen ti pwoblèm, aprè nou konn aranje sa. Nou se de bèl ti mèb ke m genyen, m ap pase ti twal sou nou detanzantan pou n ka limen. Nou konprann sa m vle di a? Sa vle di, nan moman la, papa nou gen ti mwayen, fòk nou mete nou a la dispozisyon tout sa nou gen bezwen pou jodi nou, pou demen, pou nou resevwa l. Paske mwen gon lè m p ap la ankò. E di bway, m ap mande pou fè yon lòt chanjman pita. Paske de jou an jou, se laj k ap rantre sou ou, fò w teni respè pou manman w, papa w, moun ki alantouraj ou e tistesi ki sò w. Fòk ou trase yon chimen pou mennen Stacy dèyè w. Si w degrengole nan chimen an, ou pi gran pase l, se ou menm l ap swiv wi. Ou pa konn. konnen talè konsa menm, ou menm ou p ap ka kenbe Stacy. Si ou menm ou degrengole nan kay la, lè l fon dezòd, ki moun k ap pase on pataswèl bò zòrèy li? Hum? Mwen m gon lè m ap rive m p ap ka kanpe. Ou wè jan m sot frape w avè kiyè bwa sa la. Gon lè menm leve m p ap ka leve l pou m ta ba w. Ou pa bezwen pè. Ta sanble m pè baton, ou pè baton. Si Dona ta. Li te boule m wi, ou konnen li boule m. Si se pa kè m ki fè m mal la, m ta fout sizonnen w. Nou mèt ale, tande. Byen ok pa. Mwen pa pran lanmen, a kola. Ok gason. Ok pa. Vin nou men. Gade di vin nan non Bondye. Pale Esther di m tou wi. Non, pou l pa fè frekan avè m. Non, e ou menm tou fò w chache aranje w wi. Li di m sèlman se pete w ap pete wi, kò kaka nan tèt. Wi pa m ap ale. Kite m dòmi nan nwit avè van santi. Nou ale, ale pa batay ankò ya. Silans. Ale. Ah monchè. Ou wè timoun. Tout moun avè timoun nan, se pi gwo erè ke w te ka fè. Lè w wè timoun nan swa l sovaj, se pa sovaj li la sovaj vre non. Bon mwen, kalite mouda ponyèt sa m wè, m p ap repete sa devan li, men kalite mouda ponyèt sa m wè misye gen la, si l ta pran pou l sakaje m la, ou wè talè konsa m pa t gentan fè glas anndan frijidè sa. Men, lè timoun nan konnen depi se ou k manman, se ou k papa, Men menm presyon w te konn genyen lè w te jenn nan, fòk ou toujou kenbe l pou timoun nan li menm li gon perèz pou w. Gade m fout misye de twa louchèt la, olye l ta leve men l, li abese l. Bon se la vès la gentan bon la menm. Fin achte tout bagay sa yo la vès mwen. Fè kòmand mwen. Fè kòmand 2. Pi son oh on vès pou piti an menn. Pase fò piti an bòs menn. Moun kap travay avèk piti an ankò fò li an bòs menn. Ap fè kòmand tout bagay sa yo nèt nan jou la fò tout bagay ka tonbe nòmal. Kou manman ka gen. Oh! Patwon, sa k gen menm? Oh! Oh! Kita nou. Gen bagay wi patwon. M te di w monchè, m te di w tout bagay gen pou yo vin kòrèk plat plat plat. Lwil menn. M pran lok wi papa. Sa w ap di la menn? E avèk bòs w ap travay wi menn. Ah bon? E an palan de sa, e lòt kòmand bagay yo, èske yo poko vini menn? Monchè, m fè kòmand ba yo depi lòt jou. Nan jou yo la, tout bagay gen pou yo tonbe. Ni zam m te di w yo, ni bal, tout bagay nèt. Plis vès m te di m t ap fè kòmand pou ou a, tout bagay sa yo menn. M konnen fò m voye w vre menn. Oh! Ah, yes. M kòmanse ba la. Bon, man, man, menm, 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 menm. Bagay sa m pa nan dife a menm. Sa, on bra sèch ki nan dife depi maten an la. M kòmanse desann mwen la. Aah ki miyè kay sa frèt jodi a la. Kay la frèt. To e konsa li ye chak jou? Paske m pa pran moun ki pou vin ni enpètibe m vin anmègde m nan moman sa la. M santi m byen la. Oh! Ah! Kòman w ye la? Eh! Eh! Kanpe! E ou menm nèg sa? Bon, nèg ki rele Sid la bay nan pwoblèm. Ou genlè kontan wi. An palan de sa, patwon, m kwaze yon ti chòdi avan yè papa. Fò l ta nan baz wi. Ou vle met yon moun nan baz la? Oh, fò gen fi menn, yon baz pa fonksyone san fanm menn. N ap panse sou sa menn, sa vle di ou konnen fi se yon bagay fò w fè pridans sou li. Se sa k fè m di w n ap panse sou sa, paske ou konnen n fèk debake nou pa ka debake ak fi. N ap fin gen kontwòl lari a nèt, tout bagay kloz, epi kounye a nou menm nou ka fè demach an fi. Sa w panse menm? Se ide pa w lan vrèman bon wi patnè m pa gen pwoblèm patnè. Ebyen ok men. Ou konn sa k pase, m ap pral rive kote yon moun la, ou konnen m bay yo fò nou fin planifye tout bagay nèt, fò m konn kontwòl lari a byen, paske lè yon moun met anba, m pran chaj mwen met anba sou anlè konsa menm, fò tout bagay byen planifye menn. Ou konprann? A vle di ke m ap rive kote yon moun devan la, n ap tou lage cha menn. A vle di fò nou fin planifye a tout bagay yo nèt epi pou bagay yo ka tonbe nan semèn nan, sa w panse? Pa gen danje non, ebyen m ap tann ou patwon. Ya, an nou vire ansanm nèt, sa pa yon pwoblèm non. Ya. Li t ap mache ou menm sèl pou pran lari ou menm sèl. Ya pral mete nan prizon. Konpè Sid te moutre m yon ti zòn la. Oh, kòman w ap manyen tèt mwen konsa? Oh, ki amitye nou gentan gen konsa w ap manyen tèt mwen konsa? Te m di w bagay. Nou nan kay la, la, ou pa wè w sanble ansanm avè m? Oh! Ah bon? Konpè Sid ou ye, se pitit konpè Sid ou ye, mwen kwè si w pitit konpè Sid, se pitit mwen w ye tou. M sanble avè w menm. Wi, pitit konpè Sid ou ye, pitit mwen w ye. Oh, kijan w ye menm, ou anfòm? Non, kanpe, kanpe la, non, ou parèt twò bwè sou mwen. Kòman, yo pa pale w kiyès ki di bòy anndan kay la? M konnen, e sa k fè m vle alèz ansanm avè w. Ou vle alèz avè m? Wi, mwen menm avè w nou ka met tèt nou ansanm. Ah bon. Ou vle alèz avè m ou di wi? Wi, m vle alèz avè w. M poko janm gon moun m alèz. Wè m fèt nan kay sa la m leve ladan l, m pa gon moun m alèz avè l anndan la. Mwen cheri w byen fèt, ou ka bezwen kòb pou w bwè kèk ti kokola. E te m ba w ti kòb jis pou w ka, m vle alèz ansanm avè w, m vle w konprann. Men sa a jis ou bezwen bwè kèk ti bagay pou alèz ou. Ah, kounye a la, kounye a la, kounye a la m ka kòmanse. Depi e pitit ton si se pitit mwen, yè swa m jwe 0 2, m pèdi. Kounye la, m ap ba w sa. Jwe 0 1 pou mwen. Jwe 0 1 ak sa pou mwen, epi pote pou a vin afich la pou mwen. M fè w konfyans, depi m di w depi e pitit ou, se pitit mwen w ye. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm ton bwè, pa gen pwoblèm ton bwè. Pa gen pwoblèm. M pral ba w sèvis. Pa gen pwoblèm. M pral ba w sèvis. Wi, m ap tann. Men pa panse ke m alèz, alèz, fin alèz. Ah, ou konnen, n ap gen tan pale. Pi devan m ap kalkile pou m wè si mwen avè w, si nou ka, depi m gen ti mwayen, depi w bezwen ti afè w, pa gen pwoblèm ton bwè. Enben pa gen pwoblèm, kounye a w ka pran lari an. M pral ba w sèvis. Ki boul bòlèt m gen pou m achte pou ou ankò? W ap jwe 0 1 san revè. Sèlman 0 1. Oh. Ah, ok. Konpè Bwè, ou rantre? Ah, kòmè, mwen te la. Bon, manmi, ban m di w yon bagay, manmi. Kòman, depi maten m pa pran anyen. Bagay sa k ap bouyi nan dife a la, yon wòch ki ladan l oubyen yon zo k ladan l? Sa sèlman w kòm isi a, manje. Oh, kòman? Manje, manje. Si yon moun pa manje, si yon moun pa manje, kijan l ap fè viv? Fò moun nan manje wi. Antouka, Moun nan manje sèlman, aprè manje w ap antouka mwen menm m pral soti deyò a la, m pral leve yon bagay pou ton Bwèy la, e m ap vini. Ok pitanm, ou mèt ale, ok, ok. Pran prekosyon nan lari a wi. Dakò ton Bwèy, m ap vini. Ok. Hey! Gad jan ti nèg la pale ansanm avèm. Hey! Ou ka esplike m sa w t ap pale ansanm avèk li la? A kòmè, te m di w yon bagay. Pitit la e pitit mwen li ye. Kote w jwenn ak pawòl sa? Konbyen fwa m di w pi w repete sa nan kay sa? Mwen te repete w sa deja. Pi w janm di bagay sa nan kay lan. Sinon sa p ap bon pou ou. M ap di w yon bagay byen a kòmè. Mwen pa ka pa repete l. Ou wè m pa di ti nèg la si te pou mwen ki papa l non. Ou wè kijan l pale ansanm avè m? Enhen, kisa? Sa byen etone m paske misye pa janm antann li avèk pèsòn isi a. Se san l. Se sa ke m ap di w la. Li alèz ansanm avè m. Kote w jwenn san sa? Èske w wè l janm bon? Ok, èske w wè l janm pa kanpe pale avèk konpè Sid konsa? Li pa fè l sa. Genlè w fè yon bagay. Se pitit mwen, se san m li ye. Kòm li renmen lajan. Ou wè m voye l, e pa lajan, ou wè m voye l, li ale, nou alèz. Mwen menm sa k fè m pa di l sa, m ap tann se ou menm ki manman l, se ou menm ki pou di l sa. M pa gen anyen m ap di l. M pa gen anyen m ap esplike l ni di l anyen tou paske pitit lan se pa pou ou, se pou li. Yon gwo pitit gason konsa mezanmi, yon gwo pitit gason konsa ki ka itil mwen pou pitit la pa janm ka konnen si te mwen menm ki papa l. Ou pa m aprann ke w gon. Non, m pa nan bagay, m pa nan bagay sa ansanm avè w. Ou wè mwen menm, si te konpè Sid ki pou mouri, se pou konpè Sid mouri. Sa k gen? Eh, ou kòmanse bon ou menm. Ah, ou aprè premye lami ou te ban m, e pa t konsa ou te ban mwen. Ou kòmanse jèn jan, papa. Ou konnen bagay yo. E ou ka fè m, e ou ka fè m. Enben, e sa l ye. E mwen, bredjenn te di w sa mèt la, ou konnen bagay, pa gen rans menm. On sèl pase epi w ap pran. M konn sa, m konn sa. Kòman w ap pou jan bagay yo menm? Ah, ou konnen nou. Dabò bagay yo, ou konn bagay yo, e nan men w yo ye menm. Dabò m te di w sa deja menm. Tout bagay yo e nan men w yo ye pou moutre m tout sa pou m al di fanm nan jodi a la e nan men w yo ye, desizyon e nan men w ye. Ya, ou te di m ou fè tout bagay. M fè tout bagay nèt, tout bagay fèt nèt menm. Ebyen kounye a rezilta deja nan men w e jodi a sa w pote m mwen. Oh, lajan k ap tonbe baz, lajan, plata k ap tonbe menn. Ok, monchè. Met bèt sou mwen menn, met bèt sou mwen pou m rive sou fanm nan. Sa w konnen k pase menn? Ok, ok, di m non menn, di m non, m pa konnen menn, m pa konnen. Ah, e sa l ye menn. Pa gen rans nan sa non papa. Pa gen rans menm. Pa gen rans. Ale frè, pa gen rans. Ya, pa gen rans menm menn. Se sa w di, mwen ap mouri avan. Ebyen si m mouri kounye a ap gen vanjans. Mwen menm k ap. Sa p ap rete konsa. Vanjans? Ou bezwen tiye l. Enben m prè pou vanjans paske m p ap pèdi pitit mwen an. Ou sipoze di l, ou wè mwen menm m ba w garanti sa. Anvan lontan la ou sipoze chita pou pale ansanm ak pitit la pou l konnen se mwen menm ki papa l. Finalman, M genlè ap di, ap pale bagay sa ansanm ak Non. Si m di l sa, ou konnen l ap mete w deyò? Afè. Ou sonje m te di w sa deja? M di w piga w di konpè Sid sa. Sa se pawòl mwen menm ansanm avè w. Ebyen, si w vle enkli pitit lan ladan l, la a Sid deja konnen. Non, mwen m p ap di l sa, se ou menm ki pou di l sa. Mwen pa gen anyen m ap di l. M pa t konn di l anyen davan, de, avan. Kounye a la pou m gen yon bagay pou m di. E sesi, m te di w sa deja, pitit lan se pou Sid li ye, li pa pou yon lòt moun ke Sid. Dakò? Si pitit la pou wè, gad kijan pitit la alèz ansanm avè m. Pitit la si tèlman sanble avèk papa m. Non, se pa alèz l alèz avè w. Se ke w gen dwa ba li yon bagay pou tire atansyon l. Men li menm li pa konn alèz avèk moun. Antouka, mwen menm, m ba w sa kòm garanti e m pa vle ou di konpè Sid sa. Paske vanjans lan, si vanjans lan gen pou tire mwen menm mwen prè pou afè vanjans paske Alò jan m wè w la, fò m okipere pitit mwen. Ou fenk sot nan mòn, ou bezwen tire vanjans sou kiyès, hein? M sot nan lari a la, m gentan gen zanmi lòt nan lari a. M gentan gen zanmi k ap ede m chèche. Se sa k fè m wè w pa chita la ankò a? Non, m gen zanmi. Depi jou mwen m konnen lè travay w ale. Se zanmi w al chèche ki pou tire vanjans? Non, e pa zanmi m al chèche ki pou tire vanjans non. Men mwen m gen zanmi ki pou ede m tcheke travay paske m bezwen okipere ni madanm mwen ni pitit mwen. Kiyès ki madanm ou an? Oh oh! Kiyès ki pitit ou an? Oh oh! Ebyen bagay sa pap ka ret la. Poukisa m sot an Ayiti? M vin premyèman pou m okipere pitit mwen epi pou m okipere madanm mwen. Pou rekipere Donk si m te gen plis lajan pase m nan fè bat kòb bagay, ou wè i kreye tout mwayen. Sa k ka di se pa maji ki te fè kou jan w ap pale de konpè Sid, konpè Sid. Mwen m pa nan fè konpè Sid avè w ankò non. Konsa menm? Sa k ka di se pa maji ki te fè. Ou bezwen rekipere madanm ou. Ou te janm madanm ou. Ok. Yon erè te pase, nou te ansanm. Enben ok. Men erè sa pap repete ankò. Enben ok. Sa te fini. Che mesye oh, son bagay ki fè m mal wi. Bagay la si tèlman, bagay la fè m mal. Pou m gen pitit mwen mezanmi. Bagay la fè m mal. Gade m gen yon kite, kite yon gwo ti gason sa ki prèt pou ban m lavi men kounye a m gen ti bray gade. Ti bray la li k ban m pwoblèm. Ti bray ki papa m. Ti bray ki papa m li ye kounye a m gen pitit mwen m pa ka okipere. Ou pa antann ou avèk lòt pitit gason nan pou viv pou bezwen pa m nan? Ti bray, ou pa wè ti bray, ou pa gade ti bray anndan kay la, se pit mwen menm, pit papa m. Bon sa k ap pran la? Ou wè bagay sa mwen menm fò m okipe pitit mwen kanmenm. Fò m okipe pitit mwen, wè, m tousèl. Sa k ap pran la? Pou ki sa grangou? Kòm pou li sòti li vin pran la, pou ki sa grangou? Voye frenk la pou kriye. Mete nonm sou tande mouche. Bagay sa m resi pa ka pale avè l non. Genlè m Mesye oh Bondye m di w mèsi wi Jewova m di w mèsi Letènèl paske mwen vin ak desizyon Bondye fè m wè ti bray kòmanse a mwen menm wi mesye m sezi m pat panse menm ke m te bay Ti kòb sa, m pa panse li t ap pale ansanm avè m konsa non. Ou wè lè yon pitit se san w li ye, yon moun te mèt fè kèlkeswa sa li te ka fè a, pitit sa ap konnen w. Menm ke yon moun te pran pitit sa, li te vwayaje al nan yon lòt peyi byen lwen ansanm ak pitit sa, depi w rankontre ak pitit la, pitit la ap konnen w kanmenm. M sezi wè aksyon sa wi. M bay pitit la lajan, m pran l e m voye l ale. M kòmanse genyen batay la wi. M kòmanse genyen batay la. Kounye a fò m pran yon desizyon ansanm ak manman l, paske m pap vle parèt sou li pou m di sa. Jan m kòmanse ap bay manman l pri a, m ap kontinye konsa pou manman l ka. Chak maten fò chante yon chante wi. Beni lanmou. Esther ap dòmi. Jou je fè chwa de Jezi pou mèt Je vais sceller, oui, le bienfait qui vient de m'apparaître. Heureux jour, heureux jour où j'ai connu tout. pour son amour, sauvé par ton divin secours, je me donne à lui pour toujours. Heureux jour, heureux jour où j'ai connu tout son amour, ô divine compassion, le bien-aimé du Père, lui-même a payé ma rançon sur la croix du Calvaire. De la mort, de la mort, Jésus-Christ a vaincu l'enfer. Chante sa tèlman gen bèl pawòl ladan li. Malgre m chante, m chante, Esther pa leve. Esther! Oh! W ap gazouye nan dòmi toujou? Ah, kote m prale si granm maten an? Ah, ah, Esther, e nan dòmi m leve la epi m raple m de jodi a se anivèsè, m pa pale fò pou Tètè pa tande, anivèsè Tètè wi. Anivèsè? Ah, ah, pou jodi a pit la pa konpli kon 14 ane ou pa konn sa, Esther. Oh, ki lè w te gentan manman ou pèdi lè konsa la, M bliye bagay sa, m bliye l nèt. Esther, ou konnen fò nou oblije pale ansanm avèk li, paske ou konnen depi timoun nan li menm li kòmanse ap grandi, laj ap monte, sa vle di se yon lòt panse wi pou nou pale ansanm avèk li pou l konprann sa k lavi a. Ebyen ok, ok, an nou fè sa non, pou m desann pou m ka pale ansanm avèk li. E ou menm tou n ap fè sa? N ap fè sa. Ou priye deja? M gentan priye. Bon, sa k pase yè swa m wè ou pa tcheke m menm non, Esther. M pa t sou sa. Ou pa t sou sa? M fatige. Ebyen, jodi a fò w fè yon ji grenadya, Esther. Avan, paske fò n al planifye pou n konnen fèt ti tètè a. E ou konnen si y ap byen bèl ti fèt sa a, jodi a fò w ban m, aswè a fò w ban m yon bagay wi. Bon, ou pa bezwen ji grenadya lè konsa. Si ap gen fèt. Non, w ap gentan fè l pran depi nan lajounen. Non, ap gen byè, w ap bwè. Ou pa bezwen ji grenadya. M pral nan tchwe tèt mwen avè vye dlo bagay blan sa yo. Ebyen ok, m a fè l pou ou, m a fè l pou ou, m a fè l pou ou. Aswè a pou m sa kal la cho cho. Ebyen ann ale nan. Ann ale. Tankou ka fè blag ou menm. Ebyen ok, ann ale. Ann ale. Jenòm sa, kòman l kouche konsa? On dirè machin k ap fè aksidan, Esther. Men sa li ap fè ti tètè pa ka grandi wi. Misye toujou nan yon jan. Ou konnen lè yo kouche la? Lè yo malouk konsa, yo kouche lèd tou. M pral fout yon tchaltcha sou nan mouda l. Fout li yon dome menm jan avèk a wi. Sa k fè ti tètè p ap ka grandi a? Gade kouman yon nonm kouche avèk rastenga li anfas. Misye kouche lèd vre. Oh, sa se pa plezi? Oh, sa k pase la? Oh, pou lajan m depanse pou fanm sa, m peye inivèsite. Oh, m pa konprann. Madanm ou ye? Eh, m pa konprann, cheri. Gade m byen pou wè si se pa madanm. Pou lajan m depanse pou cheri, m peye inivèsite, m peye lekòl. Oh. Lè w konsa menm, m pa di w pa bezwen pou mari. Non, cheri, sa k pase la? Ou wè nèg tankou w ka gen fanm sa nan men w, bòs? Kòman sa? Èske w ka gen fanm sa nan men w? M depanse tout, m depanse tout sa m depanse pou fanm nan. Oh, m pa konprann. M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann, m pa konprann.